Se te 16 dans la soirée, vè 3 zè di maten, nou te tande anpil bri bal nan zòn nan. Lè nou tande bri bal sa yo, timoun mwen yo kite chanm pa yo, yo vin nan chanm pa nou, tèlman yo te pè. Men nou panse lapolis, ti pòs la pa twò lwen, Wozanbè 2, lapolis t ap gentan fè entèvansyon, swa fè apèl avèk lòt inite ki ta pou vin antre nan Wozanbè, paske Wozanbè pa yon geto, Wozanbè gen de gran espas, trè laj, ki vle di depi nèg la teknik, gen teknik, li prepare, yo ta kapab defann zòn nan. Men se byen malere, polisye nou yo pa gen teknik dekwa pou te kapab vin defann zòn nan. Nan avan 12 è de tan, nèg yo te gentan pran tout zòn nan nèt. Mwen menm, kòman m fè chans sove, a 3 zè dan lapremidi, lè m wè ka grav, yo kòmanse ap frape baryè moun, antre lakay moun, m oblije pran 6 timoun avèk mwen, madanm mwen pou nou kouri. Sa ki pi di, mwen se yon ouvriye EDH ke m ye, m ap travay nan EDH, men se lè m gen 5 mwa, 6 mwa pou EDH ap ban m 2 mwa, nan 2 mwa ban m yon mwa, madanm mwen gen yon sipè de ranplasman nan vil Laskawobas, oblije al vann li pou l te fè komès pou l te pitit li. Enben, nou te gen machandiz pou 1 milyon 250 mil goud nan kay la. Mwen menm se teknisyen m ye, nechèl, chèn blòk, tout materyèl ke m konn travay te andedan. M aprann ke yo di m baryè a ouvè. Yo fè m konnen baryè a ouvè, yo voye mesaj bay pitit mwen. M pa ka di madanm nan sa. Si m di li tèt li ka pati nan men m. Yon leta peyi ki pa itil ou anyen, nèg yo fè yon koudeta di konsa, yo fin pran yon pouvwa pou se nan eta sa yo mennen nou. Sa k fè m mal maten an, sa ke m ap di leta jodi a fè m 8 jou, pitit mwen ap mal viv, madanm mwen ap mal viv, mwen vin di leta mwen bezwen ranfò m al rekipere afè m nan Wozanbè 2 pou m al pran rad mwen, pou m al pran kabann sa yo kite pou mwen, pou m al viv Plato Santral. M ap di, swa CNE ou Travo Piblik, prete nou yon baskil 10 wou pou n al pran sa k rete yo. M konnen Ariel Henry ap jwenn mesaj sa, gouvènman an ap jwenn li, e nou gen André Michel ki se avoka pèp la. M ap mande André Michel, ki chemen pou n al pase pou yo dedomaje nou menm popilasyon an nan peyi Dayiti de sa ke nou pèdi. Paske nan Wozanbè pa mwen menm sèl ki pèdi, gen anpil boutik ke bandi yo antre andan boutik malere sa yo, ki gen 2 milyon de goud nan boutik sa yo. M pa ka pale pou tèt pa m mwen menm sèlman, e m ap di tout òganizasyon ki nan Kwadèboukè, rejwenn òganizasyon Yon Lòt Ayiti Demen San Koripsyon nan 36 84 90 51. Fò nou tout òganizasyon nan plenn nan pou nou chita ansanm, lè ke nou gade soti de Kanaran pou rive Onavil, de tout popilasyon sa yo ki pèdi tout sa yo te gen anndan kay yo, lè w pran Wozanbè ankò pou rive Meyè, nou pèdi tout sa nou gen anndan kay nou, non. Fòk nou jwenn jistis nou. Nou konnen anbasad ameriken p ap avè nou, nou konnen anbasad Kanada p ap avè nou, Lafrans p ap avè nou, men nou gen lòt peyi ki pral ban nou de tout fòs yo, de tout kouraj yo, pou yo dedomaje nou menm yon ti pèp. Mwen menm mwen gen 30 an depi ke m ap travay pou m reyalize sa m fè, 25 an mwen menm a madanm mwen pou nou reyisi, pou pitit nou te viv alèz. Mwen gen pitit fi mwen ki pran wot kouti pa Ad Marie Devarieux. Nou gen 3 machin ki vann trèman chè. Se kouzin li Ozetazini ki voye machin yo, m pèdi yo. Kòman m pral viv la? Nou pral nan vil pwovens la, pitit la te ka gen machin li l ap travay. Tèlman li menm li pè, yè li oblije pran wout la l ale, li kite nou pa bò isit. Tèlman gen perèz. La, pou jan ke tout radyo t ap fè manifestasyon, tout Moïse Jean Charles, tout André Michel, Edmond, dam Beladè a, de lòt vwayou, nonm Jeremi an, pou nou vin met pèp nou sikonstans konsa, pèp pa ka viv. E tandiske nan lari, lè w moun prefere pou moun mande, prefere w mouri. Lè w mande sa se yon imilyasyon, moun imilye w. Lè w desann kay moun gen imilyasyon ladan. Men jounen jodi a. Men ou di ou se yon anplwaye EDH e ou deside al viv. M ap fè pou le moman kote m ap pale avè w la, m pral depoze timoun yo lòt bò a. Se de fanmi k ap voye zye, se madanm nan ki mèt fwaye a pou le moman, menm madanm mwen p ap ka ale. Kounye a la, mwen menm, m ap retounen pou m vin travay, menm lè ke m pa touche alè, men s on kou ki di. M gen anpil kouzin, kouzen ki pa asepte pou m ta voye timoun yo nan vil pwovens de Sèk a Kavajal, ou la Sèk a Kavajal, ou pase Ench, ou al Sèk a Kavajal, men m oblije voye yo. Timoun yo di m, al anfème kay nan lòt zòn papa, y ap rive, bandi yo ap rive sou ou kanmenm, lè yo rive sou ou kisa w ap fè? E lè yo rive, e vrèman sa rive, gen moun ki te kouri Kanaran ki vin anfème kay Wozanbè, m gen yon dam ki anfème yon kay, li poko menm gen 2 mwa depi li te peye kay la, li kouri, 2 jèn moun ki fèk marye, gade nan yon mizè de nèg ki pran pouvwa a zam, yo fizye yon prezidan pou nou pran pouvwa pou nou mete yon pèp konsa. Mèt Mireille Rocher Dubertin pa t pè pale, Félix Lamy pa t pè pale, mwen m p ap pè pale jodi a, m ap mande Ariel m bezwen pou yo voye ban m militè avèk lapolis pou ale rekipere afè m, e si yo sèten, nou menm moun Kwadèboukè, Y ap dedomaje nou kanmenm. Sa fè mwen di tout òganizasyon e m ap tou bay nimewo telefòn mwen avèk gouvènman se 36 84 90 51 51 mwen bezwen al rekipere afè m andan kay Wozanbè pou m monte nan Plato Santral. Men, di nou non, ou gen 8 jou nan lari. Mwen gen 8 jou nan lari, mwen gen 3 timoun Dèlma 65. Mwen te gen 3 Dèlma 19, premye a, li menm, li kouri, li pa ka sipòte, paske l te vrèman dezole, paske se youn ki t ap viv katouch yo k ap pase nan vit lè ke l ap gade kòman dife nan dèyè katouch la ap esplike nou, li te menm manje li pa t ka manje, li oblije lage. E mwen menm k ap pale avè w la, mwen m gen madanm mwen ki Lizon, pou l ka veye ti grenn komès li gen nan mache Seradòt, toujou, ti rès komès li nan Seradòt, mwen menm, m ap viv nan lari Pòtoprens lan la. Pou m di w byen, mwen menm depi jedi a se sèl dlo ke m ka bwè. Tèlman m sezi, tèlman m ap panse, tèlman m ap kalkile, manje pa gou nan bouch mwen. M pa t atann sa, ke m travay di. E m ap di bandi ki antre nan Wozanbè yo, si ke nou ta va mande pou sitwayen sa, mwen se yonn ki kenbe pens, ki koupe karyann avèk men m pou m plante poto pou peyi m, pou m leve poto sou do m, pou m plante pou UDH, pou m monte yon poto, pou m sou yon travès, pou m ap fè, pou m ap travay trè di sou travès yo, m konnen yo konn wè sa, ke m pa yon nèg konn foure men m nan. E m ap di si gen ti jèn ki akonpanye bandi yo nan Wozanbè, yo fè erè. Yo konnen kòb Fosten pa t pou Fosten lè Fosten touche. Manje a tout moun nan Wozanbè. E tout moun nonmen non m. M pa yon moun, menm moun k ap viv de zòn Kanaran, poko konn tande non de teknisyen sa, kòman m rann moun sèvis. M pa konn wè lajan, men m wè moun. E m ap di gouvènman an, e m ap di gouvènman an pran responsablite l, mwen di, mwen te fè mesaj sa pase nan yon gwo estasyon radyo deja, yo pa rele, mwen m di yo ankò, m wè twòp nèg ak zam nan lapolis la, twòp nèg ak zam nan lame a, pou m ap soufri, pou pitit m ap dòmi sou dra. Mwen bezwen de mwayen, mwen bezwen de mwayen pou m kapab rekipere afè mwen nan Wozanbè. Mwen panse tout, lè w di twòp nèg a zam nan lapolis la, ou panse nèg sa yo pa o sèvis de pèp la, paske nou, pèp la ap soufri byen lontan nan afè ensekirite a. Vrèman, sa w di a se yon bon reyalite ke l ye, paske lè ke mwen te jèn ti gason tankou m t ap grandi, m te gen kazèn Desalin, mwen te gen kò de Leopa, mwen te gen kò daviyasyon, mwen te gen kò ajan lou. Nèg sa yo te prepare teknikman. Lè te gen dezòd nan Site Solèy, nèg Site Solèy ap tann kouran nan Mòn Imakile pou nèg yo pa ka rantre, se gade w gade, ou wè nèg yo sou do kay ou, ou wè nèg yo ap tonbe nan tout koridò, yo anvayi zòn nan, nèg yo te teknikman te prepare. Men apre ke blan ameriken te wè nou gen yon lame ki teknikman prepare, sa ki te nan tèt li se vini kraze lame a. E m ap di anbasadè ameriken an, li tande kreyòl, e l pale kreyòl, di prezidan peyi l la pou nou, si lame Dayiti pa t kraze, jounen jodi a nou pa t nan kouri ke nou ye la. Se sa k fè ke mwen, lè grann mwen t ap di m an 1915, premye okipasyon ke ameriken yo te ban nou, men sa, men tout sa k te pase mal yo, men jounen jodi a nou vin wè, se sa k fè yo te vin tiye kochon kreyòl. Apre yo fin tiye kochon kreyòl, yo ban nou yon kochon ke nou pa ka okipe. Se sa k fè tou, yo te vini, yo te ban nou de tout, yo detri cheve pèmanant pitit nou yo. Apre sa, yo voye fo cheve. Men jounen jodi a, n ap di yo, nou pa kapab ankò. Nou bouke. Raple nou non w. Non pa mwen se Dalfort Faustin. Mèsi. Mèsi.